Yon semans ou mete l ki kote? Nan tè. Lè w pran yon grenn pistach ou mete l nan tè, se yon semans li ye, lè fini li vin boujon, li vin leve, li vin bay plizyè grenn pistach, se pa vre? Pou mayi, se menm jan pou nenpòt lòt plant w ap plante a. Men lè nou di plante nan tèt, kisa w ap plante nan tèt la? Devwa. Kisa w ap plante nan tèt? Non. Sa w ap plante nan tèt ou a, se sa w ap pran nan liv la. Konesans. Plante nan tèt la, se plante konesans. Nou tande m? Men si ou plante yon mayi, mèsi, si w plante yon grenn mayi, li leve, èske l ka donnen, èske se yon sèl grenn mayi l ap donnen? Non. Si w plante yon mayi, l ap leve, l ap donnen anpil bougon mayi, e bougon mayi sa yo ap gen anpil grenn mayi nan yo. Ce qui signifie, plante nan tèt la vle di, w ap li pou plante konesans nan tèt ou, apati de sa w te pran nan liv sa kòm konesans ou plante nan tèt ou a, pou w kapab pwodui lòt konesans. E pou w kapab reflechi tou, paske li an, se lavi, men li an gen pwoblèm ladan l tou lè w fin li yon bagay epi w pa kontinye chèche sou li. Paske tout tan w ap avanse, w ap rann ou kont gen bagay ou te konnen tèl jan, ou vin konnen l yon lòt jan. Pa egzanp, e si m ap plante nan tèt, kòman w rele ankò? Kòman? Kenison. Kenison, avan nou plante, kisa nou fè? Lè w pral plante nan yon tè, avan yo plante ladan l, sa yo fè? Yo sakle tè a. Kounye a, si m ap sakle tèt Keninson, se retire sa repons li sot ban m nan nan tèt li. Ki repons? Endepandans Ayiti pa t pwoklame premye janvye 1804. Sa a se pa laverite. Eskize, se pa laverite. Donk, piske se pa laverite, se yon lide ki plante nan tèt ou, se yon konesans ki nan tèt ou, men ki pa egzak, ki pa bon. Lè mwen di w li pou libere, sa vle di w ap li pou vin lib, epi w ap ere tou toutotan.